deklare 77 fwa 7 fwa, p ap manje, p ap bwè pou yo rechofe. Yon konjonkti kote ke peyi a gen anpil pwoblèm. Yon konjonkti kote n ap asiste a yon represyon sistematik nan kat kwen peyi a. Yon konjonkti kote gen anpil militan ki nan prizon, anpil militan ki nan mawon, anpil militan ki kite katye kote yo t ap viv. Nou salye kouraj pèp ayisyen ki kwè batay pèp la, pa gen pèsonn moun ki ka travèse kadav sa yo pou al negosye pouvwa. Se nan sikonstans sa a, maten an, nou reyini pou ke dabò nou onore yon ansanm de kamarad ki viktim nan batay la. Moun sa yo n ap onore maten an, se pa sèl yo menm ki viktim. Gen anpil lòt viktim toujou. Men ofireyamezi n ap avanse, n ap rive pa jwenn pa sou chak kamarad ki viktim nan batay la. Onè respè pou nou. Onè respè pou chak grenn militan ki kanpe nan zòn ni pou defann batay pèp la. Ebyen, m ap pase nou imedyatman minis Marjorie ki pral kòmanse pou nou nan distribisyon de plak yo. Jan nou tande depite an di l, gen anpil, anpil moun ki viktim, fanm kou gason. Gen sa ki mouri, gen sa ki paralize, gen sa k ap viv ak doulè a nan kò yo, gen sa, malgre yo blese, malgre yo gen doulè, yo pa t janm sispann pran lari an, yo pa t janm sispann fè sa ke devwa antan sitwayen ki te entèpele yo te fè. Jan depite a sot di l la, jodi an, nou kòmanse. Nou kòmanse pwouve yo ke batay ke yo ap mennen an, li pa yon batay an ven. Paran ki gen moun, ki gen pitit, ki gen mari, ki gen frè, ki gen sè, ki gen kouzen ki mouri, n ap di yo, nou menm, nan Sektè Demokratik e Popilè la, nan Altènativ Tèt Ansanm nan, nou deside. Nou pran angajman pou nou kontinye akonpanye yo. Jès senbolik sa nou pral fè jodi a, se pou temwanye angajman nou anvè yo menm, anvè san ki koule, anvè konbyen militan, militant ki pran prizon e ki nan prizon toujou. Prizon yo gen anpil, anpil prizonye politik. Se pou nou temwaye nou angajman ke nou ap toujou akonpanye yo, kanmarad ki viktim, ki paralize, ki pèdi zye, ki pèdi bra, ki ap viv avèk twomatis ke represyon sovaj kriminèl Jovenel Moïse la te fè. Menm jan nou te ale Lasalin, aprè masak Lasalin nan nou t al fè yon jounen solidarite avèk moun Lasalin. Jodi an, nou kòmanse sekans pou nou fè solidarite avèk kanmarad ki viktim yo. Au fur et à mesure, n ap fè yon sekans temwayaj avèk yo, temwayaj, sekans de solidarite avèk chak gwoup yo. Pèmèt mwen mande nou tout, nan memwa tout zanmi, tout frè, tout sè, tout kanmarad ki tonbe, pou nou fon ti kanpe. Gason, retire chapo pou nou silvouplè, pou nou fon minit de rekèyman nan memwa kanmarad konpatriyòt sa yo. Dispoze nou, dispoze nou pou minit de rekèyman an. Sèl Matyas ki ka fè l. Mwen pa vle yon konse tankou konse Denis, Paul Denis. Mwen pa vle konse sa. Yo fè nou konn chimen prizon, fèmen nan kan konsantrasyon, men nou pa pèdi direksyon. Nou s on pèp ki gen rezistans o, rezistans o, rezistans o. Nou s on pèp ki gen rezistans o. N al nan lanfè san nou pa mouri. Nou twoke kò n ak lisifè, nou di ni nou kwè nan paradi. Nou s on pèp ki gen rezistans o, rezistans o, rezistans o. Nou s rele paran Wilson Boustin, ki gen ti jwèt li Sony. Li te mouri pa bal 22 novanm 2019. N ap pwofite salye tout pèp Solino an, paske kamarad sa a, se nan Solino li te tonbe anba bal bandi PHTK kriminèl yo. Ankò yon lòt fwa pou nou di tout militan nan Solino k ap goumen, batay la ap kontinye, nou p ap bese lebra. Nou genyen kamarad Robenson Joseph ki te mouri pa bal le 10 oktòb 2019. N ap mande paran Robenson Joseph avanse pou nou silvouplè. Paran Robenson Joseph, li la? Robenson Joseph. Paran Robenson Joseph, li poko vini. N ap mande paran Ronick Gédéus. Ronick Gédéus. Ronick Gédéus. Ki te tonbe anba bal le 13 février 2019. Prix Martyr de la Résistance pour la démocratie, à titre posthume, décerné à Ronick Gédéus, tué par balle le 13 février 2019. Sa se madanm, sè Ronick ki vin resevwa plak sa a ke sektè demokratik lan desène l a tit postim. Mèsi. E nou menm tou, gon gwo radyo nou p ap janm ka sispann bliye pou nou pa salye l, Zenith FM. N ap mande paran Jean Belleville. Jean Belleville ki te tonbe anba bal asasen PHTK yo le 25 octobre 2019. Prix Martyr de la Résistance pour la démocratie à titre posthume décerné à Jean Belleville, tué par balle le 25 octobre 2019, secteur démocratique et populaire. Nou genyen Anderson Raculus ki te tonbe anba bal asasen PHTK yo le 7 novanm 2019. Prix Martyr de la Résistance pour la démocratie à titre posthume décerné à Anderson Raculus, tué par balle le 7 novembre 2019, secteur démocratique et populaire. Paran Jackson Louis Jeune. Jackson Louis Jeune. Jackson Louis Jeune. Ok, bon, sa. Ok. La, nou gen yon mati, nou konnen, m ta renmen l vini. Mwen menm, se yon ka ki toujou, toujou preyokipe m, menm lè tout ka yo preyokipe m. Nou genyen Pierre Richard Julien, ki se yon jèn. M ta renmen nou avanse avè m. Pierre Richard Julien pran bal devan fakilte de dwa le 28 mas 2019. Pierre Richard se yon etidyan nan fakilte de dwa e dè syans ekonomik. Pierre Richard pran bal nan kolòn vètebral, li soti paralize. Sa s on egzanp de kriyote. Sa s on egzanp datwosite kriminèl kote ke nou wè lajenès k ap revandike dwa l pou l viv tankou moun, lajenès k ap revandike dwa l pou l jwenn ledikasyon, lajenès k ap revandike dwa l pou l viv menm jan ak tout jèn viv nan tout peyi, se sa ki rezève a yo. Kounye a, Pierre Richard Julien oblije ap viv ak yon enfimite paske sbir pouvwa lan te krible l ak bal jou 28 mas 2019 pandan ke li t ap soti nan fakilte de dwa e dè syans ekonomik. Pri rezistans, Pri rezistans pou la. la démocratie, décerné à Pierre Richard Julien, blessé par balle le 28 mars 2019 à la faculté de droit et des sciences économiques de Port-au-Prince, secteur démocratique et populaire. Salye tout militan ki ap koute m jounen jodi a. Bon, donk, m se yon etidyan de dwa, de fakilte. Bon, jodi a, m viktim nan pami kat batay sa. Donk, mwen menm, tout sa m ap di militan yo, pa lage batay la bay Jovenel. Jovenel pa sipoze sou pouvwa toujou. Kenbe batay la rèd, grenn nan mounda e fòk l ale. Tout moun mèsi. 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 E mwen menm, m kwè Bondye ap fè m mache. Paske si m pa t ap mache, m pa t ap kab fè sa. E m kwè nan Granmèt la. Bravo. Nou wè degre de kouraj. E se kouraj sa ki anime anpil militan. Malgre yo te blese, malgre yo te pran bal yo potko fin geri. M konnen 7 fevriye yo te arete m deja, m konnen yo pral fè arete m ankò, paske fò n batay pou batay la avanse, pou n retounen retire kò nou nan sa n ye a. Paske jan sitiyasyon an ye la, nou poko wè jan bagay yo ap mache la pou nou. Paske moun pa ka al lekòl, menm lè yo fè efò yo voye lekòl la, yo pa ka peye lekòl. E pou moute Kafou, ou pa ka al Kafou. Pou m sot Kafou m vin la, m fè 5 èdtan nan wout la la. E sitiyasyon an pa bon. Nou pa ap gade sa avèk nèg ki rele Jovenel la, paske nou menm, si nou kwè nan vòlè, mwen m pa kwè nan vòlè. Ok, anfòm. Sa, premyè pati sa, moun sa pa la. Premyè pati sa, se pou echantiyon kanmarad ki gen moun mouri e ki nan batay la tou. Genyen de kanmarad espesyal ki gen de, wi, jan ke senatè Cassy di an, gen de santèn, de santèn de moun, anviwon 500 moun ki mouri nan manifestasyon, san konte moun ki mouri nan masak. Sa se yon echantiyon ke nou deside nou fè jodi a e n ap kontinye fè. Kounye a, nou pral pase a etap kanmarad, yon echantiyon nan kanmarad ki blese, ki ap viv ak blesi nan kò yo, domaj ke bal koze yo pandan ke yo te nan mobilizasyon, yo nan mobilizasyon pou kase, kraze sistèm nan. Pri demokrasi, Prix Résistance pour la démocratie à Jean Denis Joseph, blessé par balle. Jean Denis. Jean Denis te pran 7 bal. Prix Résistance pour la démocratie décerné à Nicholson Pierre. Nicholson Pierre. Nicholson Pierre. Prix Résistance pour la démocratie à Jean Robert Vincent, secteur démocratique et populaire. M te wè l la, wi, la ye. Ale fò, non. Ale fò, non. Ale fò. Bon, m ap salye tout moun ki la, tout moun ki gen anpil kouraj nan batay la, malgre tout sa k rive nou, nou konnen nou viktim, nou pran prizon, dan nou rache, men nou kenbe la, n ap batay toujou. Men m p ap bliye, m ap salye yon gwo potorik gason ki se Mathias Dandor, e m pataje sa avè l menm lè l pa la. Mathias, m salye w, e m voye e pataje sa avè w. Mathias Dandor, e m ap salye tou e yon gran potorik gason. Sa se kè pèp la. E nou pa bliye tou gen moun ki sou panèl la, nou pa bliye tou n ap voye gwo kout chapo pou yo, se yon modèl yo ye pou nou nan batay la. Nèg sa yo nou te konn ap kache lè y ap pale pou nou ka gen kominikasyon, de bòn kominikasyon, ki se Rony Timothée, nou mande pou n aplodi pou nou silvouplè. Bon mezanmi e n ap di l batay la se yon batay ki la, n ap kontinye, nou sipoze kenbe lit la. jiskobou pou nou di, pou nou atenn, pou nou kase sistèm nan. Kase sistèm nan ne veut pas dire, ne veut pas dire au jour le jour nou ka leve demen pou nou jwenn sistèm nan kase. Nou konnen tout represyon k ap fèt, nou konnen tout sa malonèt pouvwa PHTK fè, men nou menm anndan mas popilè a, nou menm pèp ayisyen, se nou k batay la. Pa gen yon moun sou tab la la ki batay la. Se nou menm ki batay la. Se nou k rasanblè, se nou k lidè. Men nou konnen se nou k nan soufrans, nou p ap lage batay la, fò n kontinye jiskobou pou n voye Jovenel ale, kwè pa wè, vle pa vle, jan l ye l ye, fò Jovenel ale. Mèsi. Prix Résistance pour la démocratie à Abel Gédéon. Abel te pran bal nan rezistans pandan ke Abel antanke etidyan t al sipòte 4 senatè yo nan palman. Li pran bal douvan palman an nan yon manifestasyon ki te genyen douvan palman an. Abel sa a, se yon Abel ki viktim anpil. Lè m di nèg sa tèlman viktim, bon mwen m rive yon kote m pè pou li. Premyèman, yo ba l bal kawotchou. Li poko kite bal kawotchou poko pran l, manman l mouri. Pandan manman l mouri, l sot antere manman l, l antre isi. L al devan palè, palman, l al sipòte senatè yo. Li pran bal nan pati kote n konnen ki pi chè pou yon nèg lè l ap viv. E lè l fin pran bal sa a, misye, le moman l pran bal la, misye fè prèske 3 operasyon difisilman pou yo te reyisi paske misye rive yon kote menm pipi l pa t ka pipi. E nan moman n ap pale la a, aprè tout pwoblèm sa yo misye fin andire, pitit misye pran yon bal nan Okap, yon timoun 12 an, pandan l sou yon galri l ap etidye, ebyen bandi phtk nan repouse militan yo tire timoun nan, li pran yon bal nan zepòl. Ebyen malerezman, operasyon al fèt twò vit, timoun nan mouri. E jous jodi a n ap pale la a, timoun sa li nan mò. Se yon kamarad, se yon mati nan tout sans ke li ye. E jodi a malgre tou, li kanpe pou l batay jiskaske nou rive jwenn bout sistèm nan ak tout Jovenel Moïse. Bon, nou salye tout militan yo k ap gade m la. E kote m ye la jiskaprezan la, m sanse lan mawon. Paske menm Okap pou m al lakay mwen, gen nèg k ap veye m sou wout. E jiskaprezan ti pitit la lanmò, m poko ka fè lantèman. Donk, mèsi. Prix Résistance pour la démocratie à Fernando Duclair. Fernando Duclair pran bal, se jou l te gen yon jou l te gen antèman 31 oktòb nan legliz Pèpetyèl Bèlè kote nou t ap akonpanye paran 5 kanmarad ki tonbe pandan antèman yo ap chante konpatriyòt ap pran bal nan lari. Prix Résistance pour la démocratie à Benito Moranus. Benito te pran bal, 3 bal nan pye pandan ke l te kanpe sou barikad sou wout Dèlma. Prix Résistance pour la démocratie à Grégoire Ramilus, tout moun konnen sou non Pastè Grégoire nan Petyonvil. Pastè Grégoire te pran bal nan dènye, ki dat li te ye Pastè Grégoire? Pastè Grégoire pran bal nan Petyonvil nan dènye mouvman ki pase fwa dènyè yo nan mwa novanm 2019. M ap salye, m ap salye kouraj ak volonte pèp ayisyen an genyen pou te mèsi, mèsi anpil a tout jounalis ki te sipòte moun ki pran bal yo, te sipòte sektè demokratik la. Yon. Yon salitasyon espesyal pou Radyo Tele Zenith avèk Kiskeya e tout lòt konfrè jounalis ki la. Sèl bagay m ap di nou, mwen kontan anpil paske nou goumen nan lari a, nou rive mete Jovenel Moïse nan kafou kote pou nou te mete l la e jodi a Jovenel se yon ti bebe. Nou resevwa plak sa nan non popilasyon Petyonvil la ki te toujou rete ap batay avèk nou e k pral kontinye batay ansanm avèk nou. Men m di nou, 7 fevriye se pral yon lòt batay ankò pou n fè Jovenel Moïse tire la reverans, rache manmòt li, bay tè a blanch. Mèsi anpil pou plak la, Petyonvil nan goumen. Mèsi. Mèsi Pastè Grégoire. Pri Rezistans pou la demokrasi a Josnel Civil. Pri Rezistans pou la demokrasi a Germain Jean Baptiste. Pri Rezistans pou la demokrasi a Jean Fener. Nou vle di nou tout ki la, sa s on premye sekans nan pri Rezistans avèk pri Martyr, paske gen anpil, anpil moun. Nou pral fè plizyè sekans konsa pou nou montre kanmarad yo ke yo pa poukont yo e nou pran angajman pou n kontinye akonpanye yo. Mèsi anpil pou sekans sa a e n ap voye yon gwo kout chapo bay tout jounalis yo. Menm jan militan viktim, jounalis viktim tou. Anvan lontan, nou pral gen pri kouraj pou jounalis nou konnen ki blese nan egzèsis pwofesyon. Mèsi minis Marjorie. Mèsi avèk tout militan, tout dirijan ki la maten an. Seremoni sa ki sot fèt la, se yon seremoni ki fèt de fason spesyal nan okazyon kote nou tout nou konnen gen legliz katolik melanje avèk phtk, melanje avèk zanmi phtk yo ki chita sou tèt Petyonvil, y ap fè yon konplo sou do pèp la. Nou vle di konplo sa a, se konplo sa a se yon konplo kont tout moun ki viktim pandan batay la. Nou te vle pran kèk echantiyon pou n montre opinyon nasyonal e entènasyonal kòman moun sa yo k Petyonvil la kòman y ap tiye lòt moun sa yo ankò, kòman y ap antere moun sa yo pi fon nan tonm kote yo ye a. E kwè moun sa yo pa konn doulè ni soufrans moun sa yo. Nou menm nan sektè demokratik la, nou konnen, nou konn doulè yo, nou konn soufrans yo. Lè yo lopital, se sektè demokratik la. Lè gen antèman k pou fèt, se sektè demokratik la. Sa ki andikape yo, se nou k ap panse avè yo. Sa ki nan prizon yo, se nou k ap panse avè yo. Moun ki anlè Petyonvil yo, yo pa konnen bagay sa a. E se sa k fè, jodi a, n te vle montre laprès pou releye l ba opinyon nasyonal e entènasyonal ke moun sa yo pa gen kalite, ni dwa, ni pouvwa, ni manda pou al pale nan non pèp ayisyen. M ap di jodi a, nou menm onivo sektè la, avèk tout moun ki ap goumen pou demokrasi anndan peyi a, nou p ap rete bwa kraze. E se sa k fè n ap pran angajman nou pou n kontinye akonpanye pèp la nan batay pou liberasyon l. Nou pral pale avèk popilasyon an pou n di yo 1 sitiyasyon ki la a, kontrèman avèk sa blan yo panse, ki te di yo vin ann Ayiti pou vin sipòte, tout enstitisyon kraze anndan peyi a, pa gen demokrasi ankò. Gen yon sèl moun yo kanpe dèyè l, ki vle di se li menm jounen jodi a k palman, se li k lajistis, se li ki egzekitif. Pandansetan, y ap fè represyon pasi pala. E m kwè kote m ap pale la a, gen de kamarad ki sòti Okay, yo nan konferans lan la a. Yo sòti Okay se paske Nan wikenn k ap vin la, yo t ap mobilize pou yo te akeyi Jovenel ki pral Okay, ki pral nan Nip, ki pral Okay. Piske y ap mobilize pou y akeyi Jovenel, ki di ke li menm avèk pèp la pa gen pwoblèm, anben poutèt sa yo met manda dèyè yo. E yo nan mawon. E nan menm moman kote n ap pale la tou, gon represyon brital k ap fèt sou Miragwàn. N a chonje gen yon jèn gason ki rele Kèton, ke lapolis te arete, yo te di li te tiye polisye. Yo te prezante l nan dcpj. Aprè tout ankèt, lajistis jwenn li pa koupab. Yo libere l. E kote m ap pale avè nou la a, minis jistis defakto ki la a, li revoke prèske tout komisè gouvènman ki anba pou yo mete manm phtk pou al fè represyon kont popilasyon an. Sa vle di machin pou detwi jenn gason, machin pou fè represyon sou pèp la, Jovenel ap mete l an plas chak jou. Sèl jan pou l pa rive mete machin sa an plas, se avèk rezistans nou. E se poutèt sa n sot dekore moun sa la ki ap fè rezistans pa rapò a pouvwa sa. M p ap kenbe nou twò lontan. Represyon k ap enpe pa moun k ap tonbe. Pin. Kile. Pa ka fè komès, pa ka mache. Ekonomi an.